Se sitou paske ou pa ranpli kondisyon pou peche w efase a. Se sa, èske w wè? Kondisyon efase a, se vin jwenn Jezi. E de w rekonsilye avèk Dye, le moman menm, a lenstan menm, peche w efase. Kèlkeswa peche moun di tankou peche ki merite pou pran prizon avi, gason avèk li sa, peche ki merite kòmsi pou ta pran pèn kapital menm, di le jou ou konvèti, ebyen menm si ou ta vin pran pèn kapital la, men devan Dye peche w efase. A son gwo bagay, son gwo bagay, sosyalman fò w peye peche a. A di, lapolis gentan arete w, ou konprann swa ou pran prizon avi, oubyen ou pran pèn kapital. Men, sa w gen kòm entelijan, ou gentan rekonsilye avèk Dye, peche sa gentan efase lontan. Menm si ou pran prizon avi, menm si ou pran pèn kapital, men ou konnen ke ou rekonsilye avèk Dye, ou pral nan syèl dirèk. Paske peche w efase. Mezanmi, èske Bondye pa twò bon, hein? Èske Bondye pa twò bon? Mezanmi, Bondye a bon vre. E franchman, si Bondye pa t bon, mwen menm, m pa t ap ka pale konsa, gason avè legliz. E paske Bondye bon ki fè n ka nou la, n ap pale konsa. Donk, li bon pou tout moun. E dezyèmman, kisa l fè ankò? E lè ke nou rekonsilye avèk Dye, nous serons sauvés par la vie de Christ. Women 5, vèsè 10. Women 5, vèsè 10. Women 5, vèsè 10. Car si, lorsque nous étions ennemis, nous avons été réconciliés avec Dieu par la mort de son Fils, à plus forte raison, étant réconciliés, serons-nous sauvés par sa vie. Nous serons sauvés par la vie. Donk, sa vle di ke moun ki vin jwenn Jezi yo, moun sa yo, gade yo gen lavi etènèl. Sa vle di moun sa yo sove. Paske, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Se yon kado Bondye fè w. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Donk, sa vle di ke nou menm kretyen la, donk nou se moun ki gen asirans sali nou, nou gen asirans lavi etènèl, paske nou rekonsilye avèk Dye. Gen kou bagay, èske w wè? Paske lè nou rekonsilye avèk Bondye, nou pa repwoche nou, nou pa kalòt, e di non, pa non, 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 èske w wè, li asire w ke ou vini, nou se yon moun ki sove. Kòm lanfan pwodig, lanfan pwodig parèt, li di, bon, m pral di papa m, bon, piga l rekonsilye m kòm pitit, men pran m pito kòm youn nan sèvitè yo, bagay sa, epi lè ke l parèt, de lwen papa wè l, papa kouri al rankontre l, epi lè papa rankontre l la, epi li di papa, e m peche kont ou menm, m peche kont lesyèl, m pa dign pou w pran m kòm pitit ankò, men pran m kòm youn nan sèvitè yo. Men papa kòmanse pa tande sa pitit la di a. Li di, gade non mezanmi, pote bèl wòb la mete sou li, ki se wòb jistis la, wòb sali a. Li di, gade non, pran bèl ano a ki se Lesentespri, e gade non mete nan do l. Epi tou, tiye pi gwo bèf la pou li, ki se kominyon l pral gen avèk Dye sa, avèk papa sa. Gade sa w wè legliz la. A di, se sa ke nou jwenn. Lè ke nou rekonsilye avèk Dye. Hey, quelle grâce! Quelle grâce, quel amour, mezanmi! E kiyès tankou Bondye sa ankò? Pa gen ankò. Pa gen ankò, p ap janm gen ankò. Wi, pa gen tankou Bondye sa. Notre Dieu est au ciel, wi, notre Dieu est au ciel la, pa gen parèy, pa gen moun ki ka konpare avèk li. Twazyèm bagay li fè pou nou ankò. E nan Bondye sa, nou kapab, tout glwa nou jwenn, se nan Bondye sa nou jwenn li. Nous nous glorifions en Dieu. Women 5, vèsè 11. Women 5, vèsè 11. Women 5, vèsè 11. Et non seulement cela, mais encore nous nous glorifions en Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, par qui maintenant nous avons obtenu la réconciliation. Nan tout glwa nou tire, nou pa tire l kòmsi pou tèt nou ankò, pou afè nou ankò. Tout glwa nou tire, nou tire l de sa Bondye ye e de sa Bondye fè pou mwen a, pou mwen avè w. Se que celui qui veut se glorifier, se glorifie parce qu'il est dans le Seigneur. Èske w wè legliz la? Èske se sa kounye a la di ke se nou tankou ti bourik la, nou tankou ti bourik la, lè Jezi t ap antre a Jerizalèm nan. Ti bourik la pa janm jwi privilèj pou yo ouvri dra pou li atè pou l mache. Gade sa w wè legliz la? Men poutan, avèk Jezi ki sou do li kounye a menm, li jwi de sa. Yo ouvri palmye pou li, yo ouvri dra atè pou li, epi l ap mache. Paske kounye a menm li gen yon mèt ki sou li ki se Jezi. Pou moun wè ke n ap jwi, gen glwa n ap jwi kounye a menm, se paske Jezi nan lavi nou. Paske nou rekonsilye avèk Dye. Amèn.